Pwazon rat, pwazon rat, pwazon rat. Jan manman m te bezwen yon ti pwazon rat, bon m rele machann nan. Ey, machann, vin vann mwen yon ti pwazon rat. Pou konbyen w bezwen? Li bon machann? Wi, demwazèl. Li bon anpil wi. Sant nan senpleman yo pran. Yo pa ka ret vivan ankò non. E vre? Ebyen se sa m t ap chache. Vann mwen pou 45 dola. Men non. Mèsi machann. Ok, pa gen pwoblèm. Eskize demwazèl, m ka di w yon bagay silvouplè? Wi, m ap tande w wi machann. Ou konnen w bèl anpil? E vre? Wi. Mèsi. Ki kote w rete bò isit la? Pi ba la wi. An, ok, pa gen pwoblèm. Mwen ta renmen posede w. Tout bon? Wi. Epi, men ma rive prezante devan manman w. Ou kwè ou serye nan sa w ap di a? Si m pa t serye demwazèl, mwen pa t ap kanpe w pou m te di w sa. Dakò. Ey, tande byen. Ou wè pwason rat sa m vin achte a? Se pou manman m. Paske l gen 3 rat k ap ba l pwoblèm. Pou w mennen w bay manman w ankò, sa fè 4 rat ki pral ba l pwoblèm. Nan ki jan ou di sa fè 4 rat ki pral ba l pwoblèm nan? Ou wè m sanble a yon rat demwazèl? Mwen pa di sa non. Epi, mwen pa kwè pwazon w lan bon tou non. Sa k fè w di sa? Ou di m sant lan yo pran, yo pa ka ret vivan ankò. Epi m wè w kanpe la toujou ap pale. O, demwazèl, ou frekant anpil. Ou wè machann, ou gentan gate san m la. W ap fè m pase yon move jounen. O! Gad sa demwazèl la fè m. Tèt chaje. Hum.